rache nan men yo, paske nou gon pèp ki renmen zen. An atandan mesye ap chèche l, m ap kòmanse bay kèk ki anndan tèt mwen. Pou Sentèj vin jwe aswè a. Pou Sentèj vin jwe aswè a. Pou Sentèj vin jwe pou 500 mil goud aswè a. Ebyen, nou kontribye 150 mil goud sèlman nou bay nan 500 mil goud la. Moun ki bay rès kòb la, li rele Josiris Ton. Bat yon gwo bravo pou nou silvouplè, pou Josiris Ton. Donk se li menm ki bay tout rès kòb la. Nan 500 mil goud la, nou bay sèlman 150 mil goud. E pou nou te fè, nou di nou pa fè pwofesè mezanmi, pwofesè yo manje yo bwè. Nou depanse 18 mil dola e se mama ki fè manje a pou nou, se li nou te pran kòm sèvis tretè. Nou depanse 18 mil dola pou manje a fèt. Wi, nou pa te gen tout 18 mil dola pou nou bay mama. Moun ki ban nou kòb sa a, li rele Teresa, ki se direktris TPTC a. Se li menm ki bay kòb pou te fè manje a 18 mil dola. Nou tande pou moun k ap di nou gen milyon nan men nou yo. M vle nou byen konprann sa k ap fèt la. Donk se pa lajan nou genyen men nou gen volonte kòm jèn, nou gen kapasite pou nou pale avèk moun ki bò kote nou yo e yo menm yo envèsti kòb la. Malerezman m pa wè madam Dieu-la Jean Baptiste, m ap di silvouplè pase li kanpe la rapid. Pase m wè li nan foul la. E mezanmi spòt fèt, malerezman nèg yo poko voye fichye a ban mwen. Spòt fèt, dekorasyon fèt chez les Sœurs Immaculée de Conception pou 8000 dola. Dekorasyon an ki fèt kote mè a. Espas la, lokal la pou 3000 dola. E son an pou 25 mil goud. Kòb sa a nou pa konn anyen de li, se sè Margaret Dossou ki peye kòb la. Bat yon gwo bravo pou sè Margaret Dossou pou nou silvouplè. Djaz ki pral jwe la yo, yo pa touche kòb nan men nou. Men nou peye frè de transpò pou yo. Frè de transpò a monte anviwon, e pa anviwon non, banm bay chif egzak la, paske nan tèt an mi monte rapid. Nou depanse 150 mil goud pou djaz yo k pral vin jwe la. Ebyen 150 mil goud sa ki moun ki ban nou si nou konnen? Depite, ansyen depite Pierre Eugène Davilma. Se li ki bay kòb sa. Bat yon gwo bravo pou misye pou nou. Paske nou menm nou klè nan sa n ap fè a, tout kòb ki vini yo, nou di peye tèl bagay pou nou pito. Ou pa bezwen voye nan man nou, men depi w peye sa pou nou, nou pa gen pwoblèm. Genyen lajan nou bay pou ansanm de konsepsyon ke nou t ap fè pou aktivite a. Malerezman, si tèks la te devan m la, se Agwonòm Jes, ah ok, mèsi. Wè, tèks la gentan vini, ou konnen gen sekretè nan bagay yo. M ap di nou lis moun yo. M p ap di tout moun yo konbyen yo bay non, paske gen moun ki bay pi piti pou yo pa fè jalou. Gen MDPTC ki bay lajan, Madam Teresa, m te di sa talè a deja. Gen Pierre Eugène Davilma ki bay, m te di sa deja. Gen Josie Riston ki bay, m te di sa deja. Gen yon gwo tonton ankò, se ADM Edrice Saint-Hilaire lopital Trou du Nord. Bat yon gwo bravo pou miche pou nou silvouplè. Gen Mèt Maliou Etienne. Nou kwaze ake li di, Okap m ap prale wi mesye m prese. Nou di monchè kanpe la bèy sa w ap bèy la. Efektivman Mèt Maliou kanpe, li bay yon kichòy. Genyen Trivyen de patou, espesyalman Anoul, paske yo di yo gen chanpyona ap fèt Trou du Nord, yo pa gen lajan. Anoul di mwen yon ti bagay m ap bay wi, men li, li te bay yon ti bagay, m p ap di non an. Genyen direktè depatmantal edikasyon nasyonal la, ki se Monpremye Luckner, e misye bay yon ti kichòy. Genyen ADM Ernst Lavaud, ki se yonn nan konsil Dayiti a Dabonn, ki bay yon bagay. Gen Edner ki bay yon bagay. Epi gen manmi pa m yo, moun nou konnen ki mayo jòn anwo yo a, yo chak te bay kotizasyon pa yo pou fè aktivite a posib. Total kòb nou ranmase a te monte anviwon, a m p ap di anviwon, eskize m, ban m di chif egzat la, 793 mil goud. Sponsò yo, 793 mil goud. Nou pa mete Kinaton an ladan non. Paske ou konnen li se yon bagay dirèk, nou pa gen sentèz. Ebyen, men konbyen kòb ki depanse. Ou tande konbyen m di ki rantre? 793. 193 000 goud. Men konbyen ki depanse. Pou son an, 500 000 goud, m te di deja, nou li nou bay 150 000 goud ladan l. Pou gratifikasyon djaz yo, 150 000 goud. DJ ki ta pral jwe la yo, erezman yo pa jwe. Sa vle di nou pap gen dèt. Nou ta pral gen dèt paske nou gon nèg la nan foul la la ki se Lambert. Nou sot mande l prete yon ti kòb pou nou te ba DJ yo lè yo fin jwe. E a de kontan m kontan paske DJ yo pa vin jwe paske nou pap dwe ankò. An nou prale? Tèt chaje. Roody gentan la. E sèvis tretè a m te gentan di l deja. Fanfa. Nou gen 20 000 goud nou bay pou fanfa nou te wè avèk nou an. Pou medya yo, ou konnen fòk nèg yo mete minit sou telefòn a yo. Joy, m pap di sa Joy. E, m pap di sa. Nou te gen medya yo avèk nou, m pèdi. Nou te depanse anviwon 10 000 goud pou medya yo, 4 medya. An sa k bay serye. Gen plak donè nou te fè pou pwofesè yo ki monte 34 500 goud. Plak donè yo. Se sou baz derizwa wi, se Ti Loulou ki fè l pou nou wi. Li fè l paske se manmi pa m, li di l ap redui nan kòb la. Genyen bwason ki te konsome nan fèt pwofesè a ki evalye avèk nou menm ki te bwè tou, paske nou te bwè, nou pa sen legliz. Li te 36 725 goud. Esans, fatra nou wè ki ranmase nan lari yo, lamèri mete kòb tou wi pou ranmase fatra yo. Men nou menm nou te mete anviwon 11 200 goud nan lajan gaz pou te ranmase fatra yo. Frè operatè yo, nou te depanse 10 000 goud pou yo. Paske lè operatè yo pral lakay yo gen madanm yo gen pitit, yo fin ranmase fatra, nou ba yo 10 000 goud. Se pa Evens non, nou pa te bay Evens on goud. Evens se gratis li te fè l. Men se operatè ki te soti nan TPTC yo. Konsènan frè nouriti, lè n t ap planifye rankont yo, nou te depanse, nou te manje tou. Kòb nou te manje a se 5 000 goud ke li te ye. Pou nou te pentire, se te 28 000 goud nou te depanse pou n achte penti. Kat, kat nou wè pou moun yo t al nan match la yo te bay nan lekòl yo, nou te depanse 4 200 goud. Penso nou t achte pou pentire yo, yo te koute 150, 1500 goud. Rafrechisman an te depanse 1900 goud. Prim yo nou sot bay la, yo moute an tou 10 000 goud. E nou gen anpil, pou kesyon sekirite, nou te depanse 10 000 goud. Malerezman, total la m pa jwenn li nan telefòn nan. Chimis avèk agwonòm Chrisly, fò nou bay total la. Kòb ki antre a mwens ke kòb ki depanse a. Sa vle di nou depanse plis ke sponsò yo. Ki kote n ap jwenn kòb sa yo pou nou remèt? Kòb sa yo a, n ap jwenn yo nan anndan estrikti òganizasyon an, nou gentan mande chak manm yon kotizasyon de 25 000 goud. Yo p ap ka bay li vre. Mentenan, nou sot ap goumen avèk Pierre Eugène la talè a, nou di misye se li k pi gran nan nou la, degaje y dèt yo, n ap al mete yon lestomak a y. Donk m pa konnen. Ok, mèsi, mèsi. Mwen bon, mwen. Ok. Pou depans la, 793 000 goud li te monte an tou. E pou antre a, e depans la, li evalye a 955 796 goud. Sa vle di nou depanse plis. M pa konnen ki moun Pierre pral tcheke. Si se Fritz Jean la pran kote epi di degaje bay kòb la pou nou peye, m pa konnen. Men nou menm nou di sa k te antre a. Pou moun k ap di gen milyon yo, pou ti mesye m yo nan katye a maten an ki manke ban m kèk domen la, m pa te gen kòb nan men m pou mesye. An sa m t ap vini m t ap di nou m gen kòb, an pran jan m t ap sèvi avèk nou. M pa yon move nèg konsa. Moun sa yo a, se yo menm ki fè tout sakrifis, monte desann, kite aktivite yo, san on goud nasyonal. E jodi a, aktivite sa posib, 1 se gras a yo menm. E dezyèm moun, dezyèm moun, dezyèm gwoup moun ki fè yo posib, ki gon gwo nèg la, ki se Marco Bass. S on nèg m pa ka pa di mèsi menm, menm, menm. M te ka bezwen ton m jwenn ton wi. Men Marco Bass fè anpil jimnastik pou pèmèt ke nou jwenn ton a tan. E pou Ton depanse kòb la pou nou jwenn son sa nou jwenn la. M ap kontinye pou m di Pierre Eugène Davilma mèsi. Josie Riston mèsi. Direktris depatmantal Teresa mèsi. TPTC. Direktris depatmantal de ledikasyon Luckner Monpremier mèsi. Saint Hilaire Edrice ADM lopital Toudjinò mèsi. Pierre Arnould Trivien de partout mèsi. Vis konsil Doktè Ernst Laveau mèsi. Félix Edner André PNCS mèsi. Doktè Dorsainvil Jean Clair VDSNE mèsi. Sè Margaret Dossou Marco Bass Mèt Malu Etienne Senatè Jean Baptiste Bien-Aimé mèsi. Nou genyen yon gwoup moun te bliye, se moun ki te ban nou dlo nan lari a, nou pa peye dlo yo, se bay yo ban nou y, Omax, Mèt Kapital Fin, Marcelis O, nèg anba simityè a, Lenlen, Oseyan, donk moun sa yo ban nou dlo nou pa te peye dlo yo, se kado yo fè nou kado yo. Si yon moun ba w, si yon moun ba w, ou pa di mèsi kòm yon mo de la sagesse, y ap di w engra. Mèsi tout manm IPAM, tout manm RVS, tout manm AJI, tout manm Reyalite ki te fè sakrifis. Mèsi mesye laprès yo, espesyalman mesye ki te nan radyo t ap fè mobilizasyon an. Mèsi Joy, mèsi MPTV, Lanj Media, espesyalman Jonas. E mèsi Florian Jackson ki la. Manou mèsi. Si yon moun nou bliye di non, ebyen mèsi paske w ap tande mèsi sa. Mèsi mil mèsi. Lage konpa maye. Premyè edisyon Coalition des organisations Festival Culturel 18 me. Mèsi tchaw tchaw. Mèsi tout pwofesè.